500 000 viza Kanada rapid rapid pou ane 2023 a. O o! Wi, jan w tande l la. Pou plis enfòmasyon, pran ti chèz ou, chita, m pral vide enfòmasyon sou ou. Si w potko abòne, abòne ak paj sa a epi like videyo sa a epi pataje l pou plis enfòmasyon avèk frè nou yo. E sa k pi rèd la, pwogram sa a l ap dire 3 zan. Sa vle di 1 500 000 imigran pandan 3 zan. Hehey! Gadon ane 2023 mesye! A wi! Aprè 2 pwogram Biden yo fin fè kè tout Ayisyen kontan, ebyen Kanada li menm li voye nou fè gwo fèt. Kote peyi Kanada fè konnen depi w gen yon paspò valid epi w ka pwouve ke w gen yon pwòch ou k ap viv nan peyi Kanada ki ka aplike pou ou, ebyen ou mèt kòmanse sanble kòb ou pou achte biyè w paske ou deja apwouve. Sa k pi rèd la, lè w rive Kanada, non sèlman y ap ba w èd epi w p ap pran tan pou w jwenn travay. Aa, jan bagay la ye la, m tou bay Biden vag. Paske avantaj kòk la se nan zepòl li ye, oubyen kote dlo a koule pi fre a, se la m prale. Paske m p ap kriye pou pati ankò. E anplis, mwen p ap pran refi. Bon, e ou menm, tout bagay bon pou pale. Kòd paspò w la, li valid toujou? Aww, li valid? Ebyen, fè sa rapid rapid, pataje videyo sa pou fanmi w, zanmi w ka jwenn nouvèl sa tou. Paske Kanada, se la m prale! E se la k gen avantaj la! 500 000 imigran chak ane pandan 3 zan! Haa! M lage pye m, m ale!